Ya, jan nou ap gade la a, la li menm, la sanse kraze nèt. E bannann kraze, sa son lakou. E n ap gade e kòman sa ye la a, tout alantou la a, se dlo nèt. Sa vle di lè m ap di nou Leyon, Leyon sa k rele vi a pa prèske gen sa. Pa gen vi, paske moun yo vrèman, vrèman, vrèman vilnerab. Sa se yon kò jeneratris ke dlo a li menm bwote la. Nou pa konnen èske l te gen motè ladan l, nou pa konnen. Li pa gen motè. Sa se yon kò jeneratris, ok. Sa se pwopriyete Digicel. Ok, pwopriyete Digicel. An, sa te pou Digicel li te ye? Wi, wi, wi. Ok. Talè. Sa son kay. Ben, men chabon sa yo peri. Vin fon ti pale avè nou la pito non chèf. Si sa pap deranje w. Ok. Eni, sa yon lakou. Lakou sa pèdi, sa se bò egzakteman mache a nou ye la. Dèyè chabon moun yo gaspiye. Sa se kay ki sanse kraze. Epi sa se egzakteman chabon moun yo. Ok, e nou pral gade la, si nou ta fon pale avèk sitwayen sa li menm ki nan lokalite a pou nou gade kòman e bagay la yo egzakteman. E bonjou zanmi m kòman nou ye? A bon nou trè byen gras a Dye e ou menm? Ok, nou la, n ap bouje. Donk, e sa k pase, nou remake Nan espas sa la, gen yon kay, gen dlo a ki pase la, ki prèske kraze tout bagay. Èske ou ka ban nou yon 2 mo sou sa ki pase la a menm? Ok, bon, non pa m se Jean Cédère Charles. Ok. E m pa yon otorite eli, ni m pa yon otorite nome, men m se yon lidè kominotè ki gen je l louvri. ki ta renmen tou gad kòman nou kapab rann popilasyon an li plizoumwen rezilyant. E kote nou ye la, nou lan kay mesye a te rele Remès, li rele Remès. Lapli sa a kòmanse tonbe lendi aprèmidi ant katrè e senkè. Epi lapli a, lè li kòmanse tonbe, dlo ki soti anlè yo, dlo sa a li rele Ti Sous, li soti nan yon zòn ki rele Kòlèt anlè a la, li vini bò Piwo a la, li touye moun. E li mete moun yo deyò, moun yo se de jistès yo sove, w ap gade la ou wè chabon, ou wè bak, ou wè tab, kay sa la se yon baz li ye. Se kòmsi se yon depo li ye, se la machin yo ki pral Pòtoprens, ki pral Jeremi chaje, e la moun yo mete machandiz yo, e la yo fè depo yo. E lè moun yo wè sa, swivan sa yo rapòte m, yo wè dlo a vin ap bagay, yo retire kò yo, yo retire timoun, yo gen anpil timoun, yo sove. E demen si Dye vle lè nou vini nou gade nou wè kòman dlo a ye e si yo te rete bagay la li tap fatal pou yo. E lè wap gade la kantite dega e mon pitit moun yo vin non Mak Fana sa se pitit yo e se pitit yo misye se lan kay la l rete si m pa twonpe m misye ap fè NS 3 lan lise Leyon e sa vle di manman l ak papa l yo al lan kay yon fanmi yo ki yon lòt kote la nou pap ka wè manman w a papa w. Non, pa vrèman. Nou de sèlman nou vle nan men ou pou di nou, lè lapli a te pase a, kòman sa te ye, èske yo te anndan kay la, kòman sa ye? Bon, jis m te anndan kay la, men pandan ke m te wè gout dlo a, e dlo a vin ban m nan estoma. Ok. Epi m te vin leve, m te vin sòti ansanm avèl. Yon ti jan pale pi fò. Yeah. Ou di dlo a te ba w ki kote? Te ban m nan estoma. Ok, pandan w anndan kay la. Pandan m anndan kay la, m te vin leve m sòti. Ok, epi nou ale kay yon lòt zanmi nou oubyen yon lòt fanmi nou? Yon lòt zanmi nou. Ok. Men kounya la, poko gen moun ki di nou anyen, nou poko wè ankenn sipò? Non. Ebyen ok, bon bagay. La se wout Kastiyon. Ok. La se wout Kastiyon Lopino wi. E la. Kastiyon Lopino. Ou di Kastiyon Lopino. Wi sa se wout e wout ki prensipal. Pou ale la oubyen kote dlo a soti a menm lan? Non wout la, wout la ki koupe la. Sa vle di pa gen aksè pou machin. Pa gen aksè menm motosiklèt, ou pa wè menm motosiklèt pa ka pase. Ok. Ebyen nou prale pi dèyè pou nou wè kòman sa ye. An jeneral, jan nou konprann, se sakrifis sa yo donk ke nou ap fè pou ou, pou nou kapab pote bon jan enfòmasyon pou ou. Aktyèlman la a, nou nan toujou nan seksyon kominal Leyon. Donk la a, n ap gade jan dlo a li menm, li fè anpil dega. Se la egzakteman genyen moun ki sanse mouri an. Alò nou wè la pa two laj, se rezon sa ki fè li danje konsa. E kategorikman dlo a pase l bote yon moun. Donk m panse l ap trè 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 difisil pou moun nan sove. Donk nou pral gen pou nou janbe. E wout sa li menm li mennen plizyè kote, li mennen Bigarad, li mennen Lopino, li mennen Favye, ok, li mennen Bwa Sèk, li mennen Kastiyon tou. Sa vle di, e sa a se yon espas ki vrèman, vrèman frekantab, men aprè gwo, gwo lapli sa a, gwo dega ki fèt la, gen difikilte pou moun yo pase. Nou ka remake si m ap eseye janbe la a, petèt m ta kapab eseye vole, men avèk anpil, anpil risk. Donk, m pral gade pou m wè èske m ka vole, oke. M ap fè l anpil pridans. M pral gade èske m ka vole. E bò isi pou ta vole, men. Ok, m pral gade la a, paske fò nou pase. M pral gade si m ka vole. Zanmi Brutus Renfort Info lakay yo, zanmi Grandens depatman yo. E donk nou pral gade kòman nou ka fè sa. M ap gade si nou ka vole yon fason e pou nou kapab janbe lòt bò. Ok, se konsa, se konsa pratik la ye. Mete nan tèt ou yon moun ki granmoun e ki pa avèk tout enèji l e petèt ka gen posiblite, ki ka pa gen posiblite pou l pase, pou l ale. Wa imajine w mwen m ak tout fòs mwen, donk se sa k fè m deplase, m vini la a, janbe, al sove lavi moun. Etan done ke nou pral moute pi wo, m pral rejanbe ankò pou m kapab ale e pote pou nou pi bon imaj toujou. Ok, m pral vole nan minit sa. Sa fè la. Ya.